Cheri, ki jwèt w ap jwe avè m la? E pa m vin nan salon an m pa jwenn ou. Ki jwèt w ap jwe avè m la, Luc? Non madam, se pa Luc. Se kòmandan Brèt. Luc gen yon manda darè. Sa vle di nou oblije arete l. Li pral nan komisarya avè nou la. Kisa? Manda darè? Men kisa Luc fè pou l gen manda darè a? Tanpri pase m Luc silvouplè. Non madam, mwen pa gen dwa pase w li. E, se sipliye l te sipliye m pou mwen te pran apèl la wi. Tanpri, fè sa pou mwen, m ap jere w lè m rankontre w. Ay, e sa pou di m nan wi. Telefòn nan rive nan men Luc deja. Luc, ou ka esplike m? Ou ka esplike m sa k ap pase a, Luc? M pa konn non cheri. Medsen lejis la rele m, li di m l ap kanpe pwosesis yo paske se ou k dèyè tout zak malonèt sa yo. Se sa m pa konprann nan. Yo pran m pou koupab, mande sa m fè. Ou sur, Luc? Paske medsen lejis la di m konsa, li jwenn yon pakèt prèv e yo trè fyab, Luc. Non cheri, mwen pa nan anyen, je le jure. Luc, ou fini, rakwoche apèl la vye magouyè. Wi, Jezi, men yo pase avèk towo Luc la dèyè a wi. Ah, bagay yo fèt wi. E sa m ap di, Time pa konn bay ratman li menm. Ti mechan, travay li se plop plop. Kounya, mwen rete sèlman avoka pou m peze la, pou l lage ti pwosè sa nan de pla men m. Apre sa, pou m tou lage kò m etranje. Mande sa m fè pou yo ban m responsab kadejak Melissa, anlèvman Melissa. Mande sa m fè m pa konnen. Mande m a ki prèv. Bon, sanble se Philippe ki dèyè tout bagay sa yo. Bon, sanble se li menm ki vle m pot chay li yo. Men, sèl sa mwen pè, mwen pa ta vle pou Daïna avèk Dalonda pèdi konfyans nan mwen. Wi Darline, men si m grangou, mwen gen dwa manje. Oh, m pa di sa non Lorvens. Ou ka manje, m pa gen pwoblèm. Men si m ap manje, m pa ka kite w nan machin nan Darline, ou konn sa. Woy Lorvens, pa di m ou anvi al avè m tou non. Jis ou prale k ap gade m k ap manje. Aprè w pral di m pou m manje, m pa anvi manje Lorvens, m pa prale. Ou tande m, mwen pa prale Lorvens. Kisa pou m pran pou ou Darline? Ah, m pa konnen Lorvens, pran nenpòt, se ou k ap chwazi. Ok, pa pwoblèm. Ok, m ap kòmande 2 pancake avèk 2 ji pamplemousse. Sa w panse? Waw, mèsi, mèsi. Sa fè kèk tan m pa manje repa sa. M ta anvi goute yo. Se pa rezistans Lorvens. Mwen te grangou tou. Men se premye fwa yon zanmi gason envite m nan restoran apa de papa m. Eskize m wi Darline, ou ka pa raple w petèt, ou pa pase plizyè mwa e avèk e. Ou vle pale de Johnny? Non, li pa t konn pwopoze m sa yo. Lorvens, pase kòmann yo silvouplè. Pou papa m lakay la la, m ta sipoze retounen deja. Kisa manman? Men de kisa w ap pale la? Yo arete papa m? Wi pitan m, jan w tande a wi, yo arete papa w. M pa konn ki bò pou m kanpe, nan ki pati rezon m. Anfen, m santi de pye m pran nan yon sèl grenn sapat. Non manman, pa di sa. Menm ke m konnen papa m jalou, men l pa t ap rive jiske la. Li pa t ap arive vyole bèlsè l e menm kidnape l. M panse sa tou cheri, men fò w konnen Luc te gentan rayi Melissa paske Luc te panse ke li te fè Philippe renmen ansanm avè l. Poutan pa t gen anyen ki te pase ant mwen menm ansanm avè l. Sa k plis tiye m nan, yo di ke tout prèv avize Luc koupab a 100 pousan. Ou konprann sa sa vle di? Sa vle di l ap fè 30 ane prizon. Oh Luc, m pa kwè ou te ka fè nou sa vre. Waw, mwen te gentan konnen wap ofri m nan jwèt la wi. Ah Dane, pa fè wont pase pou kontantman, jan ou tap fè dyòlè, Gade kounya se ou k ap di ou te gentan konnen. A, m ta parye avè w, si m te gentan manje, ou pa t ap bat mwen konsa. Si w vle, demen n ap fè yon lòt esè. E sa, ba yo dal. Pa di m lè w te tonbe amoure de Rosa, se paske lè sa vant ou te plen non. Non, men lè sa, m ta pral achte yon trik nan magazen pou m fè yon manje. An, e sa m ap di, li p ap pa gen rapò ak manje. Neisha, mwen sezi depi talè a se fo souri w ap ban mwen. Di m non, gon bagay ki pa ale byen? Non, tout bagay anfòm Dan. Mwen tou Neisha mwen gen yon bagay pou m di w, men si w pa anfòm, pa kache m anyen. Ou ka konte sou mwen. Ok Dan, papa m t al lopital an ijans yè. Oh, akoz kisa menm? Li fè kansè nan trip. Oh, kisa? Mwen vrèman dezole. Li kapab ereditè wi. Ou ka genyen l tou wi Neisha. Wi, m panse ak sa tou wi Dan. Men sa rann mwen tris, m santi s on chatiman ki tonbe sou do m. M twò jèn pou m mouri. Mwen poko menm reyalize kòmansman rèv mwen yo. Ouff! Sa vrèman fè m tris. Men ki rèv ou yo Neisha? Wi dirèk, mwen byen wi, e ou menm? Mwen pa mal non gason m. Bon, dirèk, sa gon semèn wi depi w di m pou m pran antretyen sibèkafe a, men ou pa janm di m non, kisa k te pase ant ou avèk Carla? Ou te toujou al nan lanmè avè l la? Wi, mwen te mennen l nan wi. Waw! Mèsi pou pakou a wi bèl mesye. Ah, poko di mèsi cheri, ou gen anpil k ap vini dèyè toujou. Oh cheri, sa w vin fè la? Sa m vin fè la, w ap konn jòj. E la sibèkafe a ye kounya? M te gentan konn destinasyon an, e ou m te vin tann la. E pou plis enfo, m pa avè w ankò oke. Cheri, tanpri, se pa sa w panse a. Se yon pwodiksyon mwen gen pou m fè avèk Carla, yon pwodiksyon vide. Men se nan lanmè a l ap vin fè l. Se li a mwen vin gade pou li la. Ou panse s on ti sina je pete mwen ye? Ebyen m konn mannigyèt w ap mennen yo tande. Jodi a e pa jou chans ou. Nou pa ansanm ankò. Bon, m ale wi. Oh Clara, si madanm mwen ap kite m, ou pa ka kite m tou. M pa ka pèdi ni sak ni krab. Kisa? M pa t janm di w m te renmen w non. Bye, hasta luego amigo, m pral gade kote lajan fè pwen, oke. Epi, m pa mele non si madanm ou kite w, oke. Clara, An, s on moun konsa ou te ye la? Ebyen machè, m ap tann ou devan plaj la tande. Mwen te panse s on lanmou vrèman, men se lè m gade kijan ti kòb magazen m nan ap depafini, mwen resi konprann kiyès ou ye vrèman. Ebyen machè, byen pran plezi plaj ou tande, mwen fini avè w. Ebyen Carla, bagay yo, se pa sèl pou mwen yo mal tande. Sandra chérie, mwen fin dezabiye m wi amor. Tann, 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 kòman? Esplike m, an, ou te avèk vwazen an tou? Epi ou t ap pran pòz ou te konnen m t ap vin la? Poutan, se plezi ou t ap vin pran la tou? Bon, Sandra, m remake se pa sèl ou k kite m tande, mwen kite w tou. Oh! Konsa istwa terib la? Ah, m pa konprann kijan tout fenomèn sa yo fè pwodui ansanm non. Se kòmsi se nan yon fim mwen te ye. Kanmenm dirèk, kounya ou wè sa k pase, fò w eseye chanje wi. Wi bro, se sa m ta pral di l. Di l ke li konte pou mwen. Se pa ke mwen pa apresye l. C'est juste que vous a laissé des séquelles dans mon cœur. Que je suis pas prêt à oublier. E aprè bro, li touye m frèt. Ebyen Dan, se mò w ki devan m nan la? Neisha sanble gen kansè kolon. E m pa menm deside di l bagay yo ankò. Kisa? Neisha gen kansè kolon? Kansè trip? Ouf, Jezi! Li pa janm di m sa non. Sanble li fèk dekouvri sa. Tanpri, m ap fè tout sa w vle. M ap ba w menm marye avèk Dalin. M ap ba w Dalounda si w vle. Tanpri, pa di yo si m gen pitit deyò. M ap tiye w, ni Dalounda, ni Darline. O, Jezi! Ki rèv sa menm? Mwen, pou m ta bay Filip marye avèk Dalin? A non! M pa ka kite Filip domine m non! Bon, men kounye a, yo akize m e m pa konn kijan m ap fè pase pou non koupab si yo pa jwenn Melisa. Men kanmenm, se yon moun ki pou ta pwòch mwen ki pou ta fè m sa, ki pou ta gen aksè avèk telefòn mwen, epi ankò konn modpas la. Mande m kilè m enstale aplikasyon pou m kache foto kidnaping, vyòl Melissa yo m pa konnen. E sa k pi rèd la, yon pil mesaj ki sou telefòn mwen, mande m kilè m te voye yo m pa konnen. Kounya, si yo pa jwenn Melissa, m ap kondane pou vyòl, anlèvman pou 2 moun. Paske yo menm akize m ke mwen kidnape moun ki denonse m bay lapolis la tou. Kòman yo di m li rele ankò? Fred. Mande m kiyès ki rele Fred la, m pa konnen tou. Men sèl bagay, m konnen se Philippe ki dèyè tout bagay sa yo. Atò konsa, m pa bezwen wè. Ti gason ap koze avèk Daline nan absans mwen la wi. Depi yè m ap panse avèk sa. Kou m ta soti la, sanble m mèt tou konnen m ap retounen la ankò. Paske, m t ap annik soti pou 1, m kase kou tout mezi malfrendeng ki t ap pale avè l yo. Psst, psst. Bonswa bèl ti chòdi. M ka jwenn yon minit? Ey, depi anba m wè w ap swiv mwen, ou ka kite m trankil? Kite w trankil de wat. Ou pa wè se koze m ap koze avè w, epi w ap fè grimas? Tann, men ou menm, mawozo pa w la nan ki planèt ou sot achte l? Kisa? Ou trete m mawozo? Si m te jwenn yon lòt mo ki pi banal, se li m t ap itilize pou m dekri w. Kòman? Ou azade w ban m kalòt? M ba ou l wi, sa w t ap fè ankò? Sa m t ap fè ankò? Wi manman, mwen swiv li, m wè kote l rete. Ebyen oke cheri, m pral di papa w sa, apre sa n ap voye manda ba li. Wè, mesye o, vakabon an pete tout anndan pwòp bouch Daline, wè, m pral fè l peye sa l fè a. Enhen, m ap fè l peye. Non manman, tanpri kite sa, m pa anvi rive lwen konsa avè l. Humm, oke, men wa sonje m te pale w. Se mwen manman. Mwen prete yon telefòn pou m rele w. Sa w gen la Daline? Epa w ap kriye? Wi manman, m te dwe tande w. Ti gason m t ap pale w yè a, kòman l te di l rele ankò? Paul. Li retounen ap swiv mwen jodi a ankò. M pa okipe l, li pouse m, li vire. Kounye a, mwen gen yon antòs ladan l. Mwen lopital. Kisa? Lopital menm? Oke, m ap vini. Men avan, fò m pase nan tribinal la. Non, non, m p ap ka kite sa konsa. Waw, bagay yo byen kòmanse la wi. Kounya nou gen kontwòl Philippe. Nou pral fèl kite frekan. Wi, se kiyès? Joseph. Pou jan m grangou la. Jo! Parèt vizaj ou ban m wè ho. Pola pa la silvouplè? Kiyès k ap mande pou li? Ebyen, ou soud? Li gen 14 an depi l pa wè m. Mwen se yon papa pitit li. Pitit la ka gen 15 an kounya. Non, se enposib. Love gen 18 an. Non, sa se premye a. Mwen se papa dezyèm nan.